Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Kounya la mwen nan Shongololo Lounge nan Johannesburg Airport. M pa konnen si m byen pwononse l. E jodi an m pral montre nou kòman sa ye anndan lounge lan, depi lè m ap rantre jiska kòman sa ye anndan. Ann gade ansanm avèk mwen. Rantre an ki gen diferan tip daksè ke yo aksepte nan lounge sa e yon ti espas ki byen bèl, ki vrèman byen dizay pou fè foto. E moun ki pral resevwa nou jodi an la. Hi, how you doing? I'm good. Welcome. Thank you. Ok, yo tou ban m aksè pou ke lè mwen mete wifi mwen. Thank you. Hello, how are you? E dimanch, m ap gen pou mwen fè yon videyo pou mwen eksplike diferan fason ke yon moun kapab gen aksè a yon sal VIP, sa k gen nan yon sal VIP, eksetera. Avèk tout detay nesesè yo. Donk dimanch pwochen, eseye pa rate live sa ke n ap fè an, dimanch ki ap 20 mas lan. E live sa mwen dwe nou lontan, men m ap resi fè l kounye a la. Tout espas sa yo ke n ap gade a la, se espas ke w kapab itilize a volonte, ou chita kote w santi w pi konfòtab, si se sou yon sofa w konfòtab, si se sou yon chèz ou konfòtab, nenpòt kote w pi konfòtab lan, ou chwazi l, depi pa gen lòt moun ki chita la, ou chita san pwoblèm pou fè lè pou tann vòl ou. Espas teren, Paul. Plizyè espas pou yon moun k ap travay, pou yon moun ki ap rete tann vòl ou. E menm gen kote ke yon moun kapab itilize pou benyen anndan èpòt lan, si w anvi benyen. Nou pral rive nan espas e kote ki gen manje yo la. Nou kòmanse wè soup, microwave pou chofe manje yo, paske anpil manje ki gen la yo se de manje konjele yo ye nan sal VIP sa. Chak sal VIP gen yon estrikti diferan, yo gen de sèvis diferan. Ou pran kantite manje w vle, pa gen moun ki pral di w anyen, mesye w pran twòp, madam ou pran twòp, pa gen sa, tout sa k la se pou ou, se pou konsome toutotan ke ou kapab. Nou pral pran espas ki genyen bwason yo la, espas ki gen bar lan. Se ti espas ke w kapab chita si w bezwen yon espas ki plis rezève, ki plis trankil. Dèyè a la gen yon mesye k chita. Li pa vle rete kote ki gen twòp moun yo. Chanpay, diven, wiski, nenpòt sa w vle an, se pran boutèy ou, sèvi tèt ou, pa gen moun ki pral di w anyen. Ou parèt, ou pran vè w, ou sèvi tèt ou, okenn moun pa di w anyen. Men se pa yon rezon pou egzajere tou, pran sèlman sa w bezwen, paske yo pa ba w aksè pou ke w sòti. E yo mete ke w pa ka sòti avèk anyen de sal VIP. Jeneralman mwen menm lè m ap sòti, m toujou pran yon boutèy dlo ki pou m sòti pou m bwè, an atandan ke m pral monte avyon an. Dimanch 20 mas lan, pa rate live lan. Nou pral montre anpil moun kòman ke yo kapab gen aksè a diferan sal VIP yo nan èpòt yo lè y ap vwayaje. Paske m konnen ase souvan, konn gen de moun ki achte biyè davyon e ki kapab gen aksè a sal VIP. Yon egzanp klè de sa, mwen gen yon pasaje menm ki vwayaje yè, e mwen pa t enfòme l de sa paske m pa ta renmen ke l al pèdi vòl li tou nan sal VIP e akoz de mwen menm. Men pasaje sa, se yon pasaje ki te gen yon egzekitif nan men l, e biyè sa te tou ba l aksè lè ke l te rive Bogota, li te gen aksè a yon sal VIP ki vrèman enteresan, e mwen ta anvi repase nan sal VIP sa, pou ke mwen ka fè foto, m te pase ladan l an videyo pou nou. Mwen te pase an jiyè a, malerezman mwen pa t gen tan fè videyo. E dimanch 20 mas, pa bliye, si w ta anvi gen plis detay de kisa k yon sal VIP, kòman pou gen aksè avè l, e diferan enfrastrikti ki gen nan sal VIP, pou kiyès sal VIP yo ye, tout detay sa yo nan live dimanch 20 mas la. Chap chap, dimanch pwochen.